E finalman, mwen vini ansanm avèk nouvo kat virtyèl sa pou nou. Yon kat k ap pèmèt nou achte swa sou Alibaba, sou Amazon, sou eBay, sou Shein, sou nenpòt lòt sit ankò, yon pakèt lòt sit, kote ke w ap kapab rechaje kat sa ansanm avèk kont MonCash ou. Sa vle di, ou mete lajan sou kont MonCash ou, epi kòb sa w ap itilize l pou rechaje debit kat ou a. Alò, e sèvis sa, e se yon sèvis ki kòmanse disponib lan menm. Sa vle di, w ap kapab kontakte m pou w genyen kat virtyèl pa w la. Enben, kòman kat sa li fonksyone? Se yon kat virtyèl li ye, men si toutfwa ou bezwen kat sa pou w itilize l fizik, tankou kote ou kapab ale nan yon makèt, tankou Belmat, tankou Delimat, oubyen nenpòt lòt makèt nou konnen ki asepte yon kat viza, nou kapab achte ansanm avèk li. E kat sa, nou ba w posiblite, alò, se yon kat ke w kapab rechaje l avèk MonCash ou. Si toutfwa ou gen yon kat debi nan yon lòt bank, ou kapab rechaje l avè l. Ann pran egzanp, yon moun, ou gen yon moun ki aletranje ki bezwen voye yon kòb pou ou, moun sa ka voye kòb la, ka depoze kòb sa sou kont ou pou ou e alèz san okenn difikilte. E youn nan pwoblèm m te kapab di w kat sa l ap pèmèt ke ou rezoud, se pwoblèm afè al fè jounen nan liy nan bank lan, paske mwen menm, mwen wè bagay sa nan moman gen anpil moun ki konn abitye achte sou Alibaba, achte sou Shein, achte sou lòt sit ki gen difikilte pou yo achte, paske bank yo non sèlman yo ouvri 3 jou sèlman nan semèn nan, e lè yo ouvri a yo tèlman surchaje, sa ka rive ou deplase depi a 10 è nan liy, depi a 9 è nan liy, ou fè jounen w pa ka pase pou w fè yon ti depo oubyen pou w fè sa w ap fè a. Sa se youn nan pwoblèm ke m te kapab di w otomatikman ou menm ou gen kat sa, pwoblèm sa ap rezoud paske w ap just pase e kay yon ajan MonCash kote ou fè yon depo sou kont ou, epi kòb sa ou pran l ou voye l sou kat la, li kapab epi kòb ou a li disponib ke w kapab fè acha an liy ansanm avèk li. Dezyèm pwoblèm li rezoud pou ou, an nou pran egzanp tankou moun ki itilize debit kat an goud yo. Lè w ap itilize yon debit kat an goud, sa vle di detanzantan kòb ou a gen tandans, goud ou a gen tandans pèdi valè l. Paske sa konn rive m ase souvan, ann pran egzanp, mwen gen dwa fè kòmand yon pwodui, an nou di jodi an, yo di m pwodui sa si m peye l, m ap peye l 50 mil goud, epi nan 2 jou ankò, olye de 50 mil goud, m wè pwodui sa li koute m 50 500 goud oubyen 51 mil goud. Sa vle di gen yon valè ki ogmante sou li. Men kat de debi sa, otomatikman ou pase ou al rechaje l avèk kont MonCash ou, yo chaje w a to di jou. Ann pran egzanp, ou di ou ap mete 50 mil goud, yo tou evalye l pou ou, yo di w 50 mil goud la, men to di jou a, men kisa l ye, men kisa to di jou a ye, e men kòb sa, li tou disponib an dola sou kont ou. Sa vle di, an nou di si toutfwa 50 mil goud la li ta 400 dola, yon egzanp, li ta 400 dola, e men kèlkeswa goud la li moute, ou toujou rete 400 dola. Li desann tou, ou toujou rete 400 dola. Sa vle di otomatikman ou voye kòb la sou kat la, sa vle di li tou pran stabilite l. Se e tankou m te kapab di w se yon kote w achte, e se nan yon bank ou antre, ou achte yon kantite dola, ou mete sou kont ou. Sa vle di, dola sa ka pèdi valè e si goud la vin desann. Men si goud la ap monte, sa vle di dola w la, kòb ou a, se valè k ap ogmante sou li. E lòt bagay ankò e li rezoud, se ke, an nou pran egzanp, gen moun ki konn sòti byen lwen pou yo ale, pou yo jwenn yon bank pou yo kapab fè yon depo. An nou pran egzanp tankou moun ki nan zòn de pwovens yo, sa ka rive nan komin yo ye a pa genyen yon bank, an nou pran egzanp tankou BUH, se yon bank ki plis, m te kapab di w nan zòn metwopoliten an, ki poko vrèman antre nan vil de pwovens yo. Sa pral mande w dèfwa ou bezwen voye yon kòb, ou bezwen mete yon kòb sou kont ou pou fè yon tranzaksyon. Dèfwa se bon moun ou voye kòb la pou moun nan fè depo a pou ou. E le pli souvan lè moun nan ap fè yon sèvis moun nan pral rann ou, li pral pran di tan vrèman pou l kapab rann ou sèvis la. Se lè l disponib, li kapab chwazi rann ou sèvis la. Enben sa, li rezoud ansanm avèk nouvo kat sa n ap ka pèmèt ke ou genyen an. Lòt bagay ankò, e nou di sa deja, kòman ou kapab efase l, e diferans li genyen antre kat sa avèk lòt kat yo. Enben kat sa, otomatikman ou genyen l, ou fin rechaje kat ou, ou gen kòb sou kont ou, ou pa gen pou w peye a chak tranzaksyon ke w pral fè. Sa se yon pwoblèm ki rezoud. E lòt bagay ki genyen ankò, lè w ap itilize yon debit kat, e bank yo chak ane yo chaje w. Bon, yè mwen menm mwen sot peye yon taks anyèl ke yo chaje m pou m peye chak ane sou kat la. E anplis se yon kat ki valid pou 2 zan. Sa vle di kat sa li menm li ilimite. Kat sa li pa nan menm, m te kapab di w sa, li pa rekòmande w sa. E ankò, ou p ap peye frè pou chak tranzaksyon ke w fè, ou pa gen yon frè ou pral peye. Mezanmi, si toutfwa nou menm nou ta vle genyen kat sa, pou le moman la, nou pral demare nan semèn k ap vini an, m ap genyen yon dizèn ki disponib, m ap gen yon dizèn ki disponib, si toutfwa w ta vle fè pati moun ki ta vle benefisye pa w la, pa bliye kontakte m, m ap kite nimewo m nan deskripsyon videyo sa pou nou. Nou kapab kontakte m dirèkteman pou debit kat sa. Deja, a la pwochèn nan lòt videyo e n ap vini ansanm avèk lòt enfòmasyon yo, paske gen yon pakèt enfòmasyon nou pral ba ou sou kat sa, toutotan ou menm w ap itilize l, w ap sèvi avè l, gen yon pakèt lòt enfòmasyon ke ou menm nou pral pèmèt ke w dekouvri ladan l e ou pral vin wè nesesite ou menm ki ap fè biznis. Menm lè w pa fè biznis tou, imajine w gen yon moun ki aletranje ki vle voye yon kòb pou ou, ou ka fè moun nan depoze l sou kat virtyèl la pou ou, lè sa, li depoze kòb sa pou ou, lè sa kòb la disponib sou kont ou. Si w bezwen retire kòb sa sou kont ou, enben, ou kapab voye l sou kont MonCash ou. Wi, li ba w posiblite sa, ou kapab voye l sou kont MonCash ou. E oubyen si se yon kòb ou bezwen pou w achte kèk bagay, swa an dola, depi kote a yo asepte kat, ou ka pase l alèz. E anplis, kont sa, li ba w posiblite ou kapab konekte l ansanm avèk kont PayPal ou, ou menm k ap itilize PayPal. Mezanmi, deja, mèsi. E n ap vini avèk yon lòt videyo pou n kapab ba w plis detay ankò de kat la. Pa bliye ou menm ou bezwen fè rezèvasyon pa w pou gen kat ou a, kontakte m nan nimewo ou wè nan deskripsyon videyo a. Deja mèsi, a la pwochèn, yon lòt videyo.